YouTube yo, kontinye voye ti gold, tout ti detay yo. Misye lwe prezidan kay, tout lè ke y ap bay moun kòb, misye responsab tou. Pa bliye misye se mari Nis Simon. Pa bliye misye son nèg, palè nasyonal se kòmsi se salon misye. Paske se vagabon k ap dirije peyi sa, e nou sonje sa misye te fè Nis Simon. E lenj sal, lenj sal li menm li lave an famiy, e nou wè bagay sa pase kòm yn lèt a la pòs. Si l ap fè travay li, fòk yo ka swiv telefòn ki rele, ki bay aksè pou yo gentan antere timoun yo, ki pre, ki kouri, ki genyen, ki mache prese k genyen. Nou jwenn 2 timoun mare, yo pa gen zye, yo retire kè yo, yo boule, epi kounye a nou kouri antere, sa sa vle di? Mè Taba, kòm responsab ki bay aksè, ki otorize pou kouri antere timoun yo, fouye twou mete yo a, nan simetyè Kazo a, Mè Taba sipoze reponn kesyon dcpj pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Fanmi tifi yo, tifi ki rele Nancy Dorlean, li oblije pran 4000 dola, 20 000 goud pou l peye yon jèn gason ki pou fouye tou, retire kadav yo tou mare anndan simetyè Kazo a e ke meri de Taba kouri rapid rapid, kouri antere. Dcpj m konnen w fèb anpil. Se poutèt sa lè m vin a gwo dosye, dcpj di tout sa Morvan di yo, tout dosye yo la, men towo yo twò pwisan nan la repiblik, nou pa ka touche yo. Se dcpj sa n gen anba la. N ap mande Frédéric Leconte, si w pa ka batay toutou, si se restavèk ou ye, ke w retire kò nan tèt dcpj. Pase moun Chili yo nou pa ka ba yo sètifika de bòn vi e mès, menm ti ankèt raz yo tou nou pa ka fè nan la repiblik. E pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la, fòk pa gen aksè pou Misty Jean deplase kite peyi a. Fò l ret nan peyi a pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Pase se trè enpòtan, 2 timoun ki nan ventèn arive griye nan la repiblik konsa pandan yo pran kè yo, yo pran nanm yo. Li te ka pitit fi pa w, li te ka pitit gason pa w. Kounye a, vagabon ki swadizan avoka ap pase sou non òganizasyon dwa moun ap pase de kote pou yo wè si ya negosye ak timoun yo de kote pou yo ka al di lòt pawòl pou di yo pa t nan machin nan. E timoun yo, kòm lè w jèn timoun ou pa ka nan mansonj, timoun yo pale dwat ak dcpj, yo di wi yo te nan machin nan, yo ta pral pran moto se vre, men yo te nan machin nan, yo desann tèl kote, lòt 2 timoun yo te rete. Bat bravo pou tèt nou, bat bravo pou lajenès. Zanmi nan larepiblik. Dosye sa yo, yo pa pale nan radyo nan peyi a. E moun k ap vin blablabla blabla. Gen twòp detay nan larepiblik, gen twòp zanmitay. Twòp ti restoran zanmitay nan peyi a. Moun ap manje menm kote a lòt. Yo len pa ka pale kont lòt, paske yo tout gon ti koneksyon. Peyi a piti papa. Sektè politik lan li peti. Fè ke yon pakèt vagabon, yo len konn lòt, yo len pè atake lòt. Morvan John Colem pa pè atake menm papa l ki ta dire pou ti vagabon k ap kraze la repiblik yon fason ou yon lòt. Morvan John Colem ap pale, pran kaye nou, pran plim nou mete la. M te di nou gon pakèt vagabon nan la repiblik k ap prepare pou y al mete kriminèl nan tèt tout meri yo la. YouTube yo, kontinye voye ti gold, tout ti detay yo. Misye lwe prezidan kay, tout lè ke y ap bay moun kòb, misye responsab tou. Pa bliye misye se mari Nis Simon. Pa bliye misye son nèg, palè nasyonal se kòmsi se salon misye. Paske se vagabon k ap dirije peyi sa, e nou sonje sa misye te fè Nis Simon. E lenj sal, lenj sal li menm li lave an famiy, e nou wè bagay sa pase kòm yn lèt a la pòs. Si l ap fè travay li, fòk yo ka swiv telefòn ki rele, ki bay aksè pou yo gentan antere timoun yo, ki pre, ki kouri, ki genyen? Ki mache prese k genyen? Nou jwenn 2 timoun mare, yo pa gen zye, yo retire kè yo, yo boule, epi kounye a nou kouri antere, sa sa vle di? Mè Taba, kòm responsab ki bay aksè, ki otorize pou kouri antere timoun yo, fouye twou mete yo a, nan simetyè Kazo a, Mè Taba sipoze reponn kesyon dcpj pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Fanmi tifi yo, tifi ki rele Nancy Dorlean, li oblije pran 4000 dola, 20 000 goud pou l peye yon jèn gason ki pou fouye tou, retire kadav yo tou mare anndan simetyè Kazo a e ke meri de Taba kouri rapid rapid, kouri antere. Dcpj m konnen w fèb anpil. Se poutèt sa lè m vin a gwo dosye, dcpj di tout sa Morvan di yo, tout dosye yo la, men towo yo twò pwisan nan la repiblik, nou pa ka touche yo. Se dcpj sa n gen anba la. N ap mande Frédéric Leconte, si w pa ka batay toutou, si se restavèk ou ye, ke w retire kò nan tèt dcpj. Pase moun Chili yo nou pa ka ba yo sètifika de bòn vi e mès, menm ti ankèt raz yo tou nou pa ka fè nan la repiblik. E pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la, fòk pa gen aksè pou Misty Jean deplase kite peyi a. Fò l ret nan peyi a pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Pase se trè enpòtan, 2 timoun ki nan ventèn arive griye nan la repiblik konsa pandan yo pran kè yo, yo pran nanm yo. Li te ka pitit fi pa w, li te ka pitit gason pa w. Kounye a, vagabon ki swadizan avoka ap pase sou non òganizasyon dwa moun ap pase de kote pou yo wè si ya negosye ak timoun yo de kote pou yo ka al di lòt pawòl pou di yo pa t nan machin nan. E timoun yo, kòm lè w jèn timoun ou pa ka nan mansonj, timoun yo pale dwat ak dcpj, yo di wi, yo te nan machin nan, yo ta pral pran moto se vre, men yo te nan machin nan, yo desann tèl kote, lòt 2 timoun yo te rete. Bat bravo pou tèt nou, bat bravo pou lajenès. Zanmi nan larepiblik. Dosye sa yo, yo pa pale nan radyo nan peyi a. E moun k ap vin blablabla blabla. Gen twòp detay nan larepiblik, gen twòp zanmitay. Twòp ti restoran zanmitay nan peyi a. Moun ap manje menm kote a lòt. Yo len pa ka pale kont lòt, paske yo tout gon ti koneksyon. Peyi a piti papa. Sektè politik lan li peti. Fè ke yon pakèt vagabon, yo len konn lòt, yo len pè atake lòt. Morvan John Colem pa pè atake menm papa l ki ta dire pou ti vagabon k ap kraze la repiblik yon fason ou yon lòt. Morvan John Colem ap pale, pran kaye nou, pran plim nou mete la. M te di nou gon pakèt vagabon nan la repiblik k ap prepare pou y al mete kriminèl nan tèt tout meri yo la.